Amiga mía. Buena madre, me consta. Cuide a su niña siempre. Yo le enseñé a ella a ir al baño, a su hija, a decir pipí, pupú. Siempre se la cuidé con tanto amor, siempre. Amiga, siempre te voy a llevar en mi mente, en mi corazón. Fuiste una buena madre, una buena hermana preocupada por su hermano siempre, por su papá también allá, sus familiares allá en Haití, porque sé que están allá en guerra. Ella siempre preocupada, preocupada siempre por su familia. Me acompañaste en los momentos más felices de mi vida con mi nieta y tu hija, amiga, siempre te voy a recordar, siempre, siempre. Amiga. Amiga, como compañera de trabajo, como madre, como hermana, como hija, nada que decir. Era buena amiga, buena madre, buena hija, tenía pendiente a todos sus hermanos allá en Haití, su papá. Bon zanmi, youn nan pi bon zanmi. En su trabajo, nada que decir. Como mamá era el final. Su burbuja era su hija. Su mundo era su hija. Se te yon zanmi, yon manman. Todo lo de ella era su hija. Era una buena persona. Y esto no es un adiós, esto es un hasta luego, que todos vamos para allá. Pero no lo esperaba tan pronto. De verdad que no. Antèman Etlina Casséus, jèn dam sa ki te mouri anba kout kouto nan Barrio Franklin, chante jodi a nan komin Pedro Aguirre Cerda. Yo te pran direksyon simetyè jeneral Recoleta pou yo te kapab al antere li. Se nan kòbya sa a w ap gade a, se ladan ke li te ye, yo t ap pran direksyon simetyè la. Ebyen, rive nan simetyè a, jan w ap gade a la a, bò metwo Cementerios, se la rantre simetyè a ye. Donk, ann nou gade ansanm avèk mwen kijan arive kòtèj la te ye nan rantre simetyè a. Etlina Casséus mouri kite yon timoun 4 lane ki trè byento la pral gen 5 lane. Donk nou te rive andedan kote yo ta pral mete kò Etlina. Donk ann nou gade ansanm avèk mwen kijan anpil tristès nan zye moun yo, anpil lapèn, donk moun yo ta pral antere jèn fi sa a. Kote ke moun yo ta pral wè l pou yon dènye fwa. Donk, n ap fè w konnen ke jèn gason sa a, li toujou nan mawon, paske lapolis ap chèche l, yo poko ka jwenn li. Mezanmi, antere yon jèn moun, se pa fasil. Lè paran an panse ke li voye dam nan la vin chèche lavi, ebyen, malerezman, se senpleman yon ti pitit ke li kite pou yo, li menm li ale avèk tout fòs li avèk tout kouraj li, avèk yon souri sou vizaj li. Malerezman, mwen menm, mwen pa kapab montre nou vizaj li nan videyo a la a. Men se tankou se yon moun ki kouche nan sèkèy la k ap souri avèk lavi. Etlina se te yon fanm ki te konn goumen, se te yon fanm ki te konn travay, se yon fanm ki te konn sa ki rele goumen ansanm avèk lavi. Men malerezman, li ale kite tout bagay. An nou gade ansanm avèk mwen ki jan sa te ye nan dènye moman Etlina sou tè sa. Kote misye ye? Misye pa gen anyen l ap di. Nosotros vamos a estar a un costado, ahí se pueden despedir un ratito, ¿ya? ¿Quiere que le levante la tapita? Sí. Fòk ti leve telefòn ou. Fanmi, zanmi k ap rann yon dènye omaj. Yon moun ki pa t konnen Eterline Passelus.